Pa gen prese kou ap vini, pa gen prese. Pa gen prese granmoun, pa gen prese kou ap vini. Pa gen prese. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Erol Micro Show. Ebyen, jan n ap gade la la, bon, e vizit mwen an Ayiti, e jan nou lan, li konsène vizite tout ougan ki genyen nan zòn kote m ye a. Alò, pou m fè ti pale avè yo, pou m ka konn fòs, pou m ka konn ki travay yo fè. E nou konnen gen anpil, e anpil ougan sou nèt la. Swadizan gen ougan k ap manje lajan moun ki pa konn travay vre. Men mwen menm travay mwen se mache fè ti pale avèk tout, sitou nan zòn pou m kapab konnen kòman sa ye, ki travay yo fè, ki jan de pwen ki gen nan lakou a. E gran frè pa m, mesye Erol Micro Show, e jan w wè l la gen yon kamera anfas ou. E bon, m pa konnen si w pèmèt nou fè ti pale avè w nan lakou a. Ou kapab, ou kapab. Bon, e gran frè pa m, e ki jan de travay nou fè nan lakou isi a? Paske jan w wè m di l deja, vizit mwen se vizite nou tout nèt, e pou m ka konnen fòs nou avèk kisa n ka fè. Ok, se sa. Bon, jan de travay nou fè nan lakou a, nou menm nou fè tout jan de kondisyon nan lakou a. Nou fè tout jan de kondisyon nan lakou a. E si w rele sibi, ou pa rele m apèl videyo pou m travay pou w, m pa travay pou ou. Lè sou rezo a gen anpil timoun k ap fè dezòd. Lè kliyan fin voye 300 dola ba yo, 150 dola ba yo, yo bloke l. Se sa k fè m toujou bay pwomèt mwen, si yon moun pa rele m apèl videyo pou m travay pou l, m p ap travay pou l. Nan lakou a nou fè tout jan de kondisyon. Paske fò moun nan wè se avè w l ap pale. Avè m l ap pale. Ok mon frè, e wòch sa yo menm, poukisa se li, èske ou pa t ka met balèn nan sou bout mi an, poukisa menm ou te mete l sou wòch? Se ou ki wè se wòch li ye, men se pa wòch li ye. Se ou ki wè se wòch li ye, e pa wòch li ye. Non men e pa wòch li ye, kisa l ye? Jan m wè l la, èske ou ka ba moun yo k pral gade a eksplikasyon? Wi, m ka ba yo eksplikasyon. Men kisa wòch sa reprezante nan lakou a? Sa yon granmoun li ye. Se avè l m fè tout jan de kondisyon. Avè l m fè tout jan de kondisyon. Byen, e apre tou gen lòt bagay ki rele kiryozite nou isi a, nou wè ekip kòd ki mare anlè, ke nou pa konn kisa yo ye. Tout sa yo, sa yo wè. Sa yo, tout sa se. Yo gen nan lakou a. E pou nou ka fè tretman, tout bagay nèt, se pwen yo ye. Pwen yo ye nan lakou a. Ok, bon, e si nou vin bò isit lan la, n ap wè, e nòmalman gon ti basen dlo la. Wi. E kisa ti basen sa menm li reprezante nan lakou a? Se la granmoun nan ye. Se la granmoun nan ye. Men èske ou ka entèpele l nan moman la? Wi, nou ka entèpele l. Anvan nou entèpele l, nou ka montre w tout kondisyon ki gen nan lakou a. Wi, pa gen pwoblèm. Nou ka montre w tout kondisyon ki gen nan lakou a. E mwen menm mwen nouvo, bon, m vin la se pou m konnen, donk ou ka montre m lakou a. E tout kondisyon ki genyen yo, donk apre nou menm nou ka vini la nan dlo a pou entèpele granmoun nan pou nou wè l. Bon, kondisyon nou gen nan lakou a nou menm, nou fè kondisyon lajan pou lajan, nou bay kontra. Kontra. E nou bay pretaman nan lakou a. Nou prete moun kòb. Nou prete moun nan kòb la. Si w bezwen ou pa gen kòb pou fè travay la, nou prete w pou fè travay la. W ap peye apre prèv. Nou trete maladi. Ou te mèt nenpòt kote w ye depi w gon foto ou ba nou, avèk non w konplèt. Avèk non w konplèt. Nou trete w. Nou bay bòlèt. Sa fè nou prezante prèt. Nou gon tiraj bòlèt k ap fèt le 27, le 27 me. Le 27 me. A di tout moun ki vle patisipe ladan l, yo ka rele ougan. Se byen. Yo ka rele ougan. E gen plizyè chanm de kondisyon. Wi, se la m ta renmen w ale pou al montre nou lòt chanm kondisyon yo. Ou mèt antre, ou mèt antre. Tout kondisyon yo ye. Se la granmoun nan ye. E la dyab la ye. Wi, se la dyab la. E men la se sèkèy mwen wè la se. Wi, se sèkèy li ye se sa. E la kondisyon ye. Prèt la nou fè tout jan de kondisyon. Lajan pou lajan. Depi w fè yon travay la, se la pou nou fè ekspedisyon lajan pou nou voye ba ou. Prèt nou travay ni pou moun lòt bò, tout peyi nou travay. E sa li menm se yon malèt lajan? Wi, lajan sa se pou moun lòt bò. Se pou moun lòt bò. Pou moun lòt bò. Wi, pou nou ka voye l a minwi, pou nou ka ekspedisyon, fè ekspedisyon lajan pou kapab voye lajan. E m tou di nan videyo a tou, si yon moun pa rele m apèl videyo, m p ap travay pou ou. M p ap travay pou ou. Fò m rele w apèl videyo pou m kapab travay pou ou. Mwen gen anpil moun ki pran foto m, yo pran non m y ap travay. Anpi yo pa ka reyalize anyen. Yo pa ka reyalize anyen. Yo pa ka reyalize anyen. Ok, e m pa konnen si toutfwa ou gen yon demonstrasyon ke ou ka fè, ou ka entèpele dyab la la pou nou, oubyen w ap rele l nan dlo a, donk ou konnen moun yo renmen wè. Wi, m ka rele l nan dlo a wi. Enben, se pa pwoblèm, ann ale, ann ale gade. Kote w ye granmoun, mache prese, mache prese. Kote w ye granmoun? Mete prezan. Mete prezan sou. Mache prese. Mache prese. Mache prese, mete prezan sou. Mache prese, mete prezan sou. Mache prese pou rapid, mache prese. Mache prese granmoun, pa prese pou rapid. Mache prese. Mache prese. Nenpòt moun. Mache. Sa e dyab la te Wi. Ok, chè mèt. Gras a miyò, chè mèt. Gras a miyò, chè mèt. Gras a miyò, chè mèt. Mwen prezan tou. Gras a miyò, mache prese. Se la nou fè tout jan de kondisyon. Lajan pou lajan, tout jan de kondisyon. Maladi, ou te mèt gen nenpòt maladi. E gen anpil, fò m kapab di sa tou, gen anpil moun k ap rele m. Yo pran kou anpil, nan men anpil ougan. Yo pran kou nan men anpil ougan. Yo toujou rele m pou m ka fè seremoni pou m rale lajan sa pou li vin nan badji pa m, mwen pou m fè espedisyon an voye l ba yo. Senpleman moun nan gate pou nou ka fè seremoni. Men si m t ap touche 20 pousan, m ap touche 25 pousan. Depi e pa mwen ki te fè travay la, se yon lòt ougan ki te fè travay la, m ap touche 20 pousan. Se konsa sa fèt. Bon, kòm nou p ap fè videyo sa twò long, ki dènye mo w ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa? Yon dènye mo pou tout moun nèt. Senpleman, dènye mo m ap kite pou moun yo. Anvan m travay pou yo, rele m avèl videyo. Gen moun ki pran videyo m y ap travay, yo pa ka reyalite anyen. Yo pa ka reyalite anyen, rele m apèl videyo. Si w pa rele m apèl videyo, m p ap travay pou ou. Se konsa m travay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi paske w te aksepte nou nan lakou a.